Byenvini sou Ti Zimbo Podcast. Non m se Steve Isidore, e nou konnen podcast sa se de misyon l genyen. Premye misyon an se ke chak semèn m ap prezante yon nouvo ide oubyen yon konsèp ki ka ede w nan lavi pèsonèl pa w. Dezyèm bagay lan se ke si yon moun mande m yon kesyon, m ap fè tout mwayen posib pou m ka bay pi bon repons ke m ka jwenn pou m prezante avè w. So, semèn sa, m ap itilize yon kesyon yon moun te mande m sou YouTube ki rele Zafè Peyi Mwen pou m ka satisfè requirement pou m prezante yon bagay nouvo, paske m wè se te yon bon kesyon. Kesyon l mande m nan se ke si gen yon app ki ka ede w jere lavi an. So, m poko wè app sa, men sa m ka di w se ke m gen plizyè app mwen itilize pou m ka jere kòb, e nou konnen m toujou ap pale de kòb, paske nou konnen se yon bagay ke nou travay pou li, nou sakrifye anpil nan lavi nou nan travay, gen defwa nou pa pran swen tèt nou pou li. So, li vrèman enpòtan pou nou jere l byen, pou nou pa fè tout sakrifis sa an gaspiyaj. So, premye bagay m ap di kòm app ke m itilize pou kòb, se ke mwen gen yon app pou bank mwen. Paske m sonje lè m te yon ti kras pi jèn, m te konn pa t jere kòb lan byen, gen defwa m te konn ap pran overdraft paske m pa t ap jere sa m t ap depanse. E lè w pran overdraft lan, si w pa peye l alè, yo vin chaje w yon lòt overdraft sou overdraft ou pran an. So, m ta ankouraje tout moun, si w pa konn itilize banking online, oubyen w pa konn use app banking ou pou download app bank ou, pou chak maten oubyen de twa fwa nan semèn nan, ou ka leve pou tcheke balans ou. Kounye a, w ap wè ki kote w ap depanse kòb, ki kote w ap gaspiye kòb, si jan w depanse kòb lan nesesè. Yon lòt bagay ke mwen itilize, se yon website ki rele Credit Karma. Credit Karma gratis, and sa yo fè, ou met enfòmasyon la, yo monitè kredi ou pou ou. So, sa vle di chak semèn, yo update enfòmasyon an. So, yon fwa pa semèn, mwen toujou log in pou m wè si credit score mwen moute, si l desann, si yon moun fè yon bagay ki ilegal sou kredi mwen, yon bagay ke m pa t authorize yo fè, m ap tou ka wè l sou Credit Karma. So, sa jan ou ka pwoteje tèt ou, lè fini ou ka wè si w ap fè pwogrè, lè w ap peye down debt ke ou genyen an. Yon lòt bagay ki bon ke Credit Karma fè tou, se ke si w gen yon bann ti credit card, yon kote Macy's, Visa, JCPenney, etc., w ap wè yo tout la, so w ap konnen balans ou dwe sou tout kat yo. So sa fè w konnen ki kantite debt ou genyen pou w ka kòmanse tackle sa. Ou konnen m toujou ap ankouraje tout moun, si w gen debt credit card, se debt pou w elimine nèt, paske se kòb ki pi chè ke w prete an, so m ta ankouraje w pa kenbe anpil credit card ki gen balans sou yo. Twazyèm bagay m kwè k ap bon, se ke yon app pou investing. So, si ke ou vle envesti kòb ou, ou poko janm envesti kòb ou, ou ka envesti l sou yon kote ki rele etrade.com, ou ka envesti l yon kote ki rele webull.com. Yon lòt bagay tou, se gen anpil moun k ap itilize Cash App. Moun pa konnen ke ou ka envesti kòb sou Cash App. So, tcheke nan Cash App ou, w ap wè kote ou ka envesti kòb lan nan Cash App. Men, sa mwen renmen an, se sa k rele etrade lan.com, paske m renmen jan yo prezante enfòmasyon an, m wè l pi fasil pou m konprann. Webull lan, m wè l yon ti jan difisil pou m ka konprann jan pou m itilize Webull lan. And Cash App lan fasil anpil, and sa m renmen nan Cash App, se ke ou ka achte yon ti pousantaj nan konpayi an. So, pou m ba w yon egzanp, ou gen Amazon, si w te vle achte yon grenn share Amazon, sa vle di li reprezante pati nan Amazon ke w ap met lan, l ap koute w 3300 dola nan moman sa. Men, si ou gen 100 dola sèlman, ou ta renmen envesti nan Amazon, ou toujou ka fè sa sou Cash App, paske y ap ba w yon ti pousantaj nan pousantaj ke w ta renmen achte. Dènye app mwen genyen an, se ke m konnen mwen ankouraje tout moun, si ou pa gen omwen 5 credit card, eseye gen 5 credit card, ou ka kite kat nan yo a zero balance. Men mwen use yon credit card, yon JetBlue credit card, pou tout sa m ap fè. E rezon ke m fè sa, paske lè m depanse cash lan, m pa resevwa anyen pou li. Men lè m depanse kòb lan sou JetBlue, yo ban m pwen ke m ka itilize pou m achte tikè nan future an. Depi w peye balans lan avan dat mwa ke ou dwe l lan, ou pa peye okenn enterè sou li, men sa se yon teknik pou moun ki gen disiplin. Si w pa gen disiplin, sa pa pou ou. And sou kat JetBlue an, yo gen yon app ke m ka itilize. Mwen itilize app lan, si m achte yon bagay yè, lè m leve nan maten an, m konnen m te achte yon bagay yè, m antre nan app lan, m tou transfere kòb lan pou m peye l, pou m pa peye enterè sou li. So sa se yon jan ke ou ka bati pwen ke nan future an ka itilize pou achte yon pousantaj nan tikè si w ap vwayaje. So si w itilize teknik sa yo, m kwè l ap vrèman ede moun mezire jan w ap depanse kòb ou, paske anpil fwa, nou pa vrèman reflechi sou chak dola ki soti. Si w pa mezire jan w ap depanse kòb ou, oubyen si w pa mezire aktivite w, l ap difisil pou w ka fè pi byen nan future an. So, gen yon statement an anglè ki di, "What doesn't get measured doesn't improve." Sa vle di, si w pa mezire yon bagay, ou pa ka improve li. So, m ta swete ke nou byen itilize enfòmasyon sa, ke n apresye li. And yon sèl bagay m ap mande nou an retou, se ti bouton konsa, thumbs up lan, peze li pou plis moun ka wè l, oubyen nou ka pataje l sou paj nou. Si w poko branche avèk nou sou YouTube, Instagram, oubyen Facebook, chèche youn nan chèn sa yo pou w ka follow page lan, oubyen like page lan, oubyen subscribe sou YouTube. M swete nou pase yon bon semèn. M swete anpil pwosperite nan 2021 an. Pase yon bon semèn.